di w ou p ap sòti. Woy! Woy, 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 m pa gen, m pa gen, m pa gen. Woy! Mezanmi, granmoun nan gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon, Jezi. Bicha pitit, ou pa ta fè m sa Bicha. Pa nan moman sa yo Bicha, m pa kapab. Vwazen! M nan pwoblèm. Nan jan l tonbe a se mouri frèt vwazen. Enben oke vwazen, vin non, vin pote m sekou, m pa kapab, m ap mouri frèt. E poukisa w pa rele polis e mwen w rele vwazin? Men vwazen m pa ka rele polis, si m rele polis y ap di se mwen k touye l, kounyè w la vwazen, lè polis yo vini, w ap tou sèvi m temwen, w ap di m pa t gen anyen ale fè a. Ou konnen nan rèv mwen, tout rèv mwen, se on jou pou m ateri anndan kay granmoun nan, pou mwen menm k ap mete sik sou mwen, mwen avè w k ap tchoulay sou nan kay sa. So menm nan lanmò granmoun nan w bezwen pou m twonpe granmoun nan vwazen? Men vwazin se pou mwen ye kounya. Si nou fon ti tchoulay sa p ap deranje vwazin. Ah vwazen. M pa gen kouraj pou m fè sa anplis de sa pa menm gen pwoteksyon anndan isi a menm. Oh se vre vwazin. Men m kap gentan kouraj eh ki chèche pwoteksyon vwazin. Sa jis la fè w tounen. Tout sa pa bezwen frè m. Okontrè menm, si w gade nan tiwa sa la, w ap jwenn kapòt. Granmoun nan pa pou moute.